la wi, man. Oh, damn. Kite m pou kò m. Shit. Ou pa bezwen pè. M konn kisa m ap fè. M konn kisa m ap fè. M ap wè kou sa yo ban mwen an, m ap remèt yo kou a kanmenm. Patwon, fò nou fè tout jan nou konnen ki pou nou jwenn nèg yo wi. Ke nanm ou repoze an pè, san. Wi, fò nou fè fason menm pou nou jwenn nèg yo. An nou pèdi la wi, patwon. Pèdi, nou pèdi. M nan lari a pou kò m, patwon. M nan lari a pou kò m. Damn, man. Sa n ap fè, cheri? E, m ap rezoud sa. E, nou gen yon dènye aksyon pou nou fè, tande. Nou gen yon dènye aksyon pou nou fè pou nou rekipere dil la. Ok. N ap pral gen yon plan pou nèg. Nou gen yon plan nou pou trase, tande. Lè nou rive, an nou bay sa vag, lè nou rive, nou gen yon plan pou nou trase pou nou rekipere dil la, ok? Trè byen. Shit! Nèg yo panse m pran bal vre. Kouman nèg yo fè egare konsa? Nèg yo menm san nèg yo pa wè sou mwen. Nèg yo panse m pran bal vre wi mesye. Shit! Plan byen fèt man. M pral kote miche kounya la, m pral mande kouman m ap jere dil sa ka pou ka, m pa nan blo nèg. Dja, m ap jere. Yo, sa k gen la menm? Shit! Yo, cho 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 la, a midi, m vin di w la. Sa ye lage non frè. A 2 zè la gon dil ki pral fèt menm. M vle nou blo dil sa menm. Nou konnen se frè m ou ye, ban m respè a menm. Dil menm, on dil. Mete m sou menm non. Yo, ban m di w wè, a 2 zè, boul, dil la pral fèt. Ki bò dil la fèt? L ap fèt anba nan gran lari a kote w konn wè bèy la. Wè la, ou rekonèt lòt bòs la k ap fè dil la. Pran pòz w ale, se travay yo mande. Apre sa, kou ka gentan rantre nan baz la. Misye rete nan riyèl 2. A monchè, la e blòk mwen li fè. Ok, w ap rantre. Ti bòs ki rete la, m konnen. Wi! W ap tou rantre la, w pwopoze w mande travay la, l ap tou mete w nan kou a. Lè di n ap pran sou nèg yo. Wè m wè, depi w wè malèt la, lè m tou friz mwen, m ap lage kò m, m ap fè may la, apre sa ou kouri. Fè pwopoze w tire m wi papa m. Ou konnen m pa ka rete malere menm. Pa bliye sa m di w la. Ban m respè monchè, m ale. Ou tande? Pale. Misye fò misye. Epi m la menm m pa ka wè rasta non. M poko wè rasta, m poko wè James. Sa k pase? E nèg yo konnen dosye k ap jere a se yon dosye ki pa ka jere frèt li ye. Ou wè sa m di w lan? Fò bagay yo fèt nòmal. E jodi a la fò m wè nèg yo, ou wè sa m di w lan, si ant m wè James oubyen m wè Rasta nèg mwen an, fò m konn kòman tout bagay ye, paske lontan m ap soufri pou di l sa menm. Yo necesito ganas, no querer ganar. Y si algún día perdiese mi miedo a perder, me duele haber corrido para no llegar. Ahora sé que el camino es la meta también. Ya me crecieron miedos que nunca eduqué y me sé las respuestas por no preguntar. Ya sentí como nadie cuando tuve el bien y lloré como todos cuando algo se va. Nadie te enseña a ser fuerte, pero te obligan. Nunca nadie quiso un débil para confiar. Nadie te enseña los pasos en un mundo que te obliga cada día a poder levantarte y caminar. Sa k la mesye? Kòman sa ye la? Kòman w chita la konsa menn, ou poze w tankou son moun ki pap regle anyen menn. Non monchè, ou konnen depi lòt jou m ap panse ak fanm nan, bagay la m te pale avè w la menn. Ah, pou ti manzè a menn w ap panse konsa menn? Wi menn, m pa ka manje non menn, sa w tande a menm dòmi m pa ka dòmi non menn. Kèt menn. Yo menn, ou konnen bagay yo menn se, bagay yo se bras yo ye menn. An palan de bras la tou menn, li gen kèk de prensip tou fòk ke pou respekte nan bagay yo. E wi cheri, ou konnen bagay sa patnè a tonbe nan dil la, bagay sa fè m mal anpil. Ou konnen tout pwojè nou yo prèske gen pwoblèm la, fò nou fè tout mwayen posib pou nou jere sa, pou nou rezoud sa. Ya, jan n ap fè tout sa ki depann de nou, paske nou pa ka kite tout pwojè yo kache konsa. Kisa w panse si nou al a la rechèch de yon lòt? fòk sekirite pou nou mete travay avè nou. M panse lè yo di a travay nou ap fè pi rapid, sa w panse? Ya, dakò. Nou dwe gen yon lòt moun pou ranplase Top Master. Wi, fò nou ta ranplase paske yon sèl moun nan pa ka nou pa ban nou sèvis la. Non, li pa pasyan. Li pa vrèman. Epi e Top Master ki te plis sou men l, se li nou pèdi. Siempre regresarás, aunque confundas dolor con la felicidad. Y ya no seas ni tú mismo, pero pienses en ti mismo y eso matará. Y ojalá nunca te abracen por última vez. Hay tantos con quien estar, pero no con quien ser. Tan solo somos caminos que suelen torcer, miles de complejos sueltos que debemos de vencer. Ojalá si te aceptasen por primera vez y entendiesen que es que todos merecemos bien, que no existe una persona que no deba de tener, ya que somos circunstancias que nunca elegimos ser. Confianza nunca volvió con el tiempo y el fruto de mi vida no se basa en lo que tengo. Y si todos los instantes pudiesen pasar más lentos, ¿acaso dudarías esta vez en el intento? Y si entendiésemos que sí somos perfectos, a pesar de borrones que quieran manchar el lienzo, todo es una suma, aunque eso no lo piense el resto. Una cosa es lo que soy, otra tan solo lo que muestro. Sa ke m pral ba w prensip yo, men ou ka renmen tout fanm men se ke yon seri de tip de fanm men, menm ke w ta jwenn moun nan ta va ap rele w men pou l di w konsa ke men l ap vin ba w yon bagay men fòk ke pou w pa pran yo men. Jodi a m ka ap fè w la demen si Dye vle w ka dèyè pran madanm mwen men. E madanm zanmi w, madanm bòs ou men ou pa sipoze wè je sou moun sa yo ditou non men. Ah, verite w pale wi baz la. Ou konprann? Se ke m konnen gen anpil nèg konsa men, lè yo bezwen rive sou yon moun men yo, ou jere yo pou yo rive sou moun nan, epi apre de sa men nan madanm ou yo wè, e nan madanm bòs yo wè, men depi w konnen sa, depi w ap mache nan sèk bagay sa yo men, depi se sa w ap mache fè. Non monchè, la ou konnen lari a dan. Nou pa pèdi ni malèt lò a, nou pa pèdi ni malèt lajan. Fòk nou rekipere tout bagay. Yon bagay ki tou senp a fè, depi nou jwenn lòt sòlda a, n ap ba yo kèk ti prensip epi n ap aranje tout bagay. Wi, mwen te kwè si nou jwenn yon lòt moun, n ap jere sa, n ap mete nèg yo plis aktivite sou yo pou yo ka jere sa pou nou. Anpalan de sa, avan nou te vire kite kò Top Master atè a, nou te dwe kanmenm menm fè yon moun mennen Top Master lopital, ou gentan wè li pa, mesye pa bagay non. Bon, sa se yon bèl ide wi, men mesye yo, jan m te wè mesye yo depi avan bagay la, nèg yo te tris. M pa t konprann mesye yo. Kòm li gentan mouri, so li mouri. Yon nèg m ap chache lontan isi, mal kòman m ap fè pou m jwenn nèg sa menm. Sa ti bagay la ban m pwoblèm. M pa konn kijan m ap fè jwenn misye, m pa konn moman k ap pase sou kò nèg mwen nan. Li di ke m te ka pran sa pou misye, paske m bezwen misye anpil menn, misye ap bay anpil pwoblèm nan zòn nan. E m bezwen misye anpil. E kanmenm fò m ka. Tan m sot andeyò epi m bezwen yon ti fanm pou m touye nan vil la, men m pa ka rive sou li, m pa gen talan, m santi m pa gen talan. Èske ou ka jere m? Ah, si te pou sa, m ap jere w menn. Ou gen bras nan pòch ou? Ah, m gen bras monchè. Ebyen, fè bras nan men menn, m ap fè w moute. La, gen lajan sou mwen menn. Se ke depi ou jere m la, baz, se ke tout bagay ou menn ap tonbe dan bann. M gen gwo kòb la. Ah, pa pa fè kaka la menn. Se ke bay gwo kòb la menn, se ke bliye sa menn. Epi jere m wi, jere m a YouTube. Sa li sa se pou pye m li ye menn. Se ke prensip ou sipoze kenbe a menn, mete sa nan tèt ou jous pou mouri menn. Se ke Tèt frèt kolòn, tèt frèt. Madanm bòs, madanm zanmi w menn, pi bò janm tcheke sa yo menn. Paske lari a gen 10 kòmandman, Bib la gen 10 kòmandman pou sove, fòk ke w aplike 10 kòmandman sa yo. Konsa tou lari a tou menn, si w pa vle mouri jèn, fòk ke pou aplike 10 kòmandman lari a menn. M mouri jodi, m mouri demen, menm lanmò Joe. Ok G, pa gen pwoblèm. E fanm nan m ap tann ou wi, m bezwen fanm nan wi, m ap tann ou. Ok, pa gen pwoblèm G. E sa tande yon fwa ye bib. Ya. Se kòm moun k ap frape nan pòt la, so, ou konn nou annafè? Ben, m al ouvri pito paske. Ebyen, al ouvri pou nou. Ah. Kisa w di? E ti zo voye m kote nou. Ah, ok. Dakò. Yo, man, kot Rasta? M pa konnen, paske m pa wè l menm kote. Shit, man, Rasta blo nou menm. Ou pa wè misye menm menm? Non, e kote nèg yo? Kot Rasta, kote? Rasta blo nou menm, Rasta blo ti la. Pou jan men, pou jan m ap lite men pou m reyalize deal sa men, epi ke kounya m nan kouri men. Ki bò w panse nou ka jwenn Rasta men? Wè depi m jwenn Rasta m ap tou tire l yon fwa men. So, nèg yo te ansanm avè nou epi nou te devan, ou konprann, nou te devan. Yes. Fòk Rasta merite mouri men. M nève, Rasta merite mouri. Bonswa, Jacques. Kijan w ye, kòman tout bagay? Anfòm, e ou menm? Èske yon kesyon m t ap poze w, ke m pa konn ki si sa ap deranje w? Kesyon w la? Èske yon moun ke m gen bezwen nan zòn nan, m pa konn ki jan m fè, m pa konn si w rekonèt li. Men valè moun ki nan zòn nan, yon moun gen bezwen. Non, misye li menm, li pa janm mache lòt jan, li toujou mete ti bout pantalon avèk yon bòt nan pye l, avèk yon chemiz, m pa konn ki jan w ka fè pou l ka fè jwenn li, paske se yon rasta li ye, ou konprann? E sa mwen te la pou m ap veye, yon rasta. Non, sa pa pwoblèm, ou konprann, mwen m pa konnen ki, sa ka rive w konèt li. M pa konnen, m pa konn moun sa, m pa konnen. M pa ti mafya menm, misye fin fè m bouti la menm ba misye. Misye pa tcheke m nan baz menm non frè. Si misye ta vin la m ka pike sou li tou. Mwen poze la, m ap tann misye pull up sou mwen. Yo, mafya, sa gen la? Oh, sa gen, Jim, pa wè menm non frè. M la menn, ou konnen, bòs la konnen m mouri menn. Travay la byen fèt menn. Travay la byen fèt. M renmen jan w fè travay la, nèg yo te panse m mouri menn. Kounya m ap pale de ou la m pa wè w menn. Yo, an palan de sa menn, sa k pi enterese m la se deal la, bon m pot deal la menn. Wi menn. Ah, ok. Sa m ap di w la menn. Shit! Sa n ap fè? 50 pou 50 wi. Bon deal la. Bye. Shit. Bye. Sa w fè menn? Ka pou ka menn. Bye bye la m ale m prese menn. Ou konnen, yo, fò w chanje stil wi papa. Konnen depi yo kwaze ak w nan lari a, y ap plè, y ap plè sou mwen. Mafya m ye. Wè m ap koupe cheve a menn. Degaje w. Deja mafya, mafya nèt. Sa vle di sa, ou poko koupe cheve a? Non. Si yo wè w, mwen, m pa konn anyen, e. Blag w ap bay mesye. M ap di w yon bagay menn. Si m ta oze, m tande nan bouch yon moun ke m vivan, m ap pase. M pa gen anyen sou mwen, si sa wè w gen 12 si bòs ou a jwenn mwen lari a. Non pa m se Wedson. Non pa mwen se Kago. Ok. Bon, Kago, kèk ti kesyon m anvi poze w la. M konnen ke te ka vrèman difisil pou reponn mwen, men m konnen ke kesyon fèt pou reponn, pou poze, sa fè m ap poze w yo. Dakò? Pa gen pwoblèm. Se ke sa fè kèk jou, m gen de twa patnè m ap chèche nan vil la. M pa janm ka twouve yo e m pa janm ka jwenn enfòmasyon pou sou seri de nèg sa yo. M konnen ke w pa rekonèt li vre? Bon, m di m pa rekonèt li epi w ap vin di m èske m fè m pa rekonèt li. Èske yon mesye eklere m nan wout nou kanpe, èske m pa rekonèt li? Sa ka rive w rekonèt li ou pa vle di m. W ap bat mwen? Si w ap di m yon bagay, di m yon bagay. Mwen m mande w si w pa rekonèt li. M pa rekonèt li, e sa m di w m pa rekonèt li. M ap mache m nan wout mwen, m panse se yon bagay serye ou kanpe m pou w di m, w ap vin mande m pou moun èske m pa rekonèt. Mesye Rasta pa konn nan pale anpil de plaso la si w pa rekonèt li. E si m pa Plaso la. Si m pa. Anben ok. Non kanpe m nan wout mwen ap vin mande m pou moun. Mwen al wè moun sòt. E nou te gen yon deal avèk yon lòt bòs, nou ta pral fè yon echanj. Pandan nou fè echanj lan, e bagay yo te mal tonbe, ou konnen kòman bagay yo te mal tonbe, pandan bagay yo te mal tonbe a, misye te pran yon katouch, misye te tonbe. Men, m pa t bay sa valè non, m te kite misye atè a, m t ale. Atè ou kite bòs la? Wi. Pa te fè sa non bòs la. A pa sezi men. A pa sezi men. Sa gen. Bòs la, pa te kite la. Mwen sezi son sòlda ou ye men nou dwe mete w sou sa men. Son sòlda rete yon sòlda, m konprann jan w di a non. Ou pa dwe. Yon sòlda tonbe, son grenn ki tonbe, fò w ka rekipere sa k tonbe a men. Non ou pa dwe sezi men. Lè se sòlda w ye ou pa dwe sezi men nou dwe poze men paske m bezwen w m bezwen w pou fè travay la fò w ka fè travay la fò w aktif nan sa w ap fè a. Si w pa aktif ou p ap ka fè sa w. Èske w èske w prè pou w fè sèvis la? M prè. Ou wè sa, m pa jwe avè l. Tande, nenpòt moun ki fè yon kou manke oubyen moun nan trayi m oubyen m voye moun nan al fè yon sèvis li pa jere l pou mwen, konnen sa m ap fè a sa m avè l. Èske w prè pou w fè sa? M prè pou sa. Ebyen, m gen yon sè m gen yon bagay, m gen yon sèvis m bezwen pou ou. Paske m bezwen rekipere ni malèt la, lajan an, ni malèt lò a. Tande. M vle pou m ap voye w pou al rekipere pou mwen. Depi w rekipere sa, ou tou gen travay, tande. W ap ban m pye kochon an, bòs la? Wi, ou konnen fò m ap ba w wi, tande. Sa se zam mwen. 2 nèg sa ou wè ke moto la se 2 nèg ki vrèman pyeje nan zòn nan ok e ki vrèman danje tou pou la sosyete a se ke si w ede m avèk 2 nèg sa yo m kapab di w peyi nou an l ap on ti jan se ke m konnen ke pa ka chanje non men l ap on ti jan avèk volonte pa w Amelyore ok. Paske 2 nèg sa yo se seri 2 nèg k ap mache fè dezòd anpil nan zòn nan ok. Paske avèk 2 nèg sa yo m ka di w zòn nan vrèman danje. Mwen m pa rete nan zòn nan e m pa gen anpil tan m vin nan zòn nan w konprann. Men se ke se pou 2 rezon ke m fè yon zòn nan zòn nan. Talè sa vle di rasta avèk James avèk Black yo met tèt yo ansanm pou yo jere di la pou yo 2. Non ou pa di sa paske m pa konn Black ka fè yon bagay konsa. Ou wè sa m di w la m ap touye tou 2 nèg yo. Men sa pa gen nan rasta ta. Nèg yo te, m te fè nèg yo konfyans paske e mwen nèg yo t ap lite avè m pou nou te rekipere di la men kounya m wè se sou aksyon nèg yo ye m ap tire tou 2 nèg yo. E nan fason ke m wè rasta tire nèg sa la. M pa kwè misye pran bal paske m pa wè bout san sou misye. Pita n ap pita n ap pran lari an pita n ap pran lari an fò m jwenn nèg yo paske nèg yo frekan menn. Sa fè lontan menn n ap lite pou yon dil ou wè sa m di w lan. Anpil atak fèt menn epi e kounya nou nan rechèch pou ki rezon? Si Black ta rive fè yon bagay konsa, misye ta merite lanmò. Non, pita n ap pran lari an menn. Nèg yo, m konn m konn kisa m ap fè pou nèg yo. Ebyen yo te twò byen. Wè sa m di w lan, yo te twò byen kounya mwen m pral mete pou yo. M pral fè yo respekte moun. Ou wè sa m di w lan? Sa vle di nèg yo te ka touye m tou. Yon bagay konsa li ye. M ap bay nèg yo zam pou yo fè deplasman pou y al dèyè yon bagay, epoutan men nèg yo swa yo jwenn li, yo fè wout pa yo avè l. Hein? Ebyen nap sa nap fè bòs la. M ap rele w, m ap rele w pita non. Ebyen ok. M ap rele w pita. Dakò. Chanje yon lòt, nap kite peyi a. Nou gen kòb nan men nou. Nap kite peyi. Bon peyi sa jan map byen viv la m kite peyi sa. Sa vle di wap rete, mwen map lage pyem wi papa. A ki lajan? Mwen si m mouri m pa konnen men. Ou gen kòb pou pati? Sa vle di dil la pou ou sèl li ye. M blo ay di m blo bòs la ou pran dil ou. Ay di m m pa lade. Bro, kite m di w yon ti bagay menn. Èske ou pa panse, èske ou pa mete nan tèt ou ka kenbe w menm jan ou te. Mwen se de pasaj nan zòn nan, m pa rekonèt okenn moun, men se kèlke semèn m ap fè lakay yon matant mwen la, m pa kapab di w anyen. Bon, Kago, mwen ka di w mèsi bokou. Silteplè, nenpòt lè w ta gen enfòmasyon de nèg sa yo, pa bliye m, oke? Donk, Sonje pran telefòn mwen tou, oke? Sa kapab. Bon, ou gen. Ok, pran nimewo m epi just. Epi m ap just rele w, ok. Yeah. Di mwen. Nimewo pa m se. a. Yo necesito ganas, no querer ganar. Dakò, nenpòt bagay fè m konnen, ok? N ap kenbe kontak. Me duele haber corrido para no llegar. Ahora sé que el camino es la meta también. Ya me crecieron miedos que nunca eduqué. No me sé las respuestas por no preguntar. Ya sentí como nadie cuando tuve el bien. Y lloré como todos cuando algo se va. Nadie te enseña a ser fuerte, pero te obligan. Nunca nadie quiso un débil para confiar. M pa gen lòt ide nan tèt mwen pou nèg sa yo ankò. M ap touye nèg yo. Ou wè sa m di w lan? M ap touye nèg yo epi djabou sa fini. Depi m fin touye yo, m konnen menm si pou kont mwen, m ap jwenn dil la kanmenm. Ay tout kou fò dil sa nan men m, fò l nan baz mwen. M p ap kite nèg yo fè sa. Ale se m gon nèg m pral rele la menm si. Yo men, ak gen la? Poze gade pita men m ap bezwen w tande. Ya, m gon kote m prale men, m gon sèvis m ap bezwen nan men w dakò? Bon kilè w ap lakay ou? Ah ok, dja, dja, kanmenm n ap jere sa yon fason men. Ya, m ap retounen rele w ankò. Sa w frekan men, fò m jwenn jistis mwen. Sa di bèy konsa menn, m pa ka trèt ou menm jan m trèt bòs la menn. Bon, ou konn poukisa m trèt bòs la menn? Bòs la pa jere moun menn. M mèt travay ansanm avè l, menm 100 dola bòs la pa plonje ban m non menn. Yo, twò pale anpil menn, kisa w vle menm? Bon, kòb la se pa e mwatye pou mwatye. Kòb mwatye pou mwatye? Yes. Yo, de bagay.